man. Fredi a rèd nan peyi a la, man, sa k ap pase? Genlè ou pa frèt, monchè, jan m wè w la. Pa frèt, nèg. Non. Mwen. Ziyèm, men. Ou pa wè, papa, depi maten m janm ye a la, e pa gen moun ki ka fè met dlo sou mwen. Chè, m pa ba w manti, man. M gentan benyen deja, wi. M garanti w sa, baz. M garanti w sa. Afè dlo a la, pa gen moun ki ka fè met bagay sa sou mwen, menn. Yo, monchè, m rele w la jodi a, menn, pou yon bi byen detèmine, menn. Ki bi li la? Ou konnen peyi a, li pa jwe an favè nou nan okenn pretèks. Malgre sitiyasyon, malgre sa n fè, li toujou jwe dezavantaj pou nou. Brother, e pa t konsa bagay yo te ye menn. Peyi a vin fè medam yo vrèman pa ret sou nou. Monchè, se pa di sa papa. Nèg ti dam nan bay menn, m wè l pa ret sou mwen tou. Brother, ban m di w yon bagay menn. Fòk nou trè konsyan. Jodi a nou pa ka kite enkonsyans nou ale odela. Fòk nou trè konsyan de sa menn. Imajine w, yo gen zanmi. E si yo gen zanmi menn, zanmi yo toujou fre, cheve yo toujou fèt, men yo toujou fèt. Jodi a fò m di w klè menn. Medam yo pa ka nouri bèl pawòl menn. Si se pou flannè, wi nou toujou flannè menn. Si se pou bèl rad, nou toujou gen bèl rad. Men medam yo pa ka ap nouri bèl pawòl menn. M panse yo rive nan yon espas nou ta dwe ede yo ekonomikman. Men ekonomi an pa jwe an favè nou. Men, men m pa vle kòmsi pou medam yo pa konprann nou tou menn. Paske nou chache patou, nou fouye menn, se jwenn nou pa ka jwenn. M pa kwè ke si m te gen posiblite m t ap gade demwazèl la konsa m pa ofri l menn. Angie vrèman domine m. Men malerezman genlè m ap pèdi fi a menn. M espere ke fanm pa w la pa kite w konsa menn. Men kòm mwen avè w e patnè m ou ye menn, e de patnè, nou youn konn sitiyasyon lòt. Nou youn konn ekonomi lòt. Brother, bagay yo anraje menn. Aprè, li rele m. Mennaj mwen rele m, li di, sa k pase menm? M di, a anfòm. Li di m bezwen 300 dola m al benyen. Poutan, m tèlman gwo grangou k ap kraze m. Lè m di kèt, mwen m di kekeni. Lè m di konn lakay wa, m pa jwenn. M di konn pa di m pa jwenn. Monchè baz, jwenn mwen a pa jwenn mwen se menm. Menm ke w te jwenn mwen m pa t ap ka fè anyen pou ou. M te prèske nan menm pwoblèm sa a. Pwoblèm mennaj mwen te vrèman an difikilte nan moman an. Li te sèlman bezwen 600 dola pou l t al lopital. M te gen sèlman 400. M pran yon gwo malonèt nan men l. Li pa t deside. Paske l santi m te twò raz pou li. Brother, nou pa ka ret konsa menn. Fò n fè yon lòt chwa. Nou oblije kite peyi a. Kite peyi a la pou dat. Nou oblije kite l menn. Èske w panse l ap pote yon chanjman pou nou menn? Si sa ka ale yo jwenn chanjman, poukisa n pa ka jwenn chanjman? M pa kwè ke se nou ki pi patriyòt. Se de bagay ki ka fè yon nèg ret isi. E swa w se yon oubliye, oubyen w se yon rezinye. M pa ni oubliye, m pa ni rezinye menn. Like, m oblije pati kite peyi a. Brother, ou konn ale, m pa ka kite w dèyè. M panse se dènye imilyasyon pou n pran nan men medam yo nan peyi sa. Nou oblije chanje avni nou menn. Chanje bagay yo paske sitiyasyon an vin twò di pou nou menn. Mesye bagay la di wi. Fò n ta fon jan pou n lage peyi. N ap lage menn. Brother, sa w panse si n rive nan rivyè anba menn? Nou pral plenyen pwoblèm nou. Se sa papa. Brother, sitiyasyon vin pi konplike. Pa di m lè m t ap pase a nan rivyè a menn, ou pa t wè ti fanm nan? Monchè, m wè demwazèl la papa. Ou wè l pa rele m? M wè l pa ret sou ou. Ou sou men w? M di kèt sou men m monchè. Sa di koze razè sa menn, fò m mete l atè. Men yo! Mwen se pa konprann mwen menn. Kòman fè menn pou m di w m pa gen kòb pou moun nan panse m genyen menn? Kòmsi, èske l panse si m te gen kòb m ta pral lage l nan touman di l m pa genyen menn? Sa ka rive l ka met sa nan tèt li. Yo, m twouve se absid menn. Yo, pafwa moun nan pa konn doulè w. Se vre lanmou frajil menn. Men m pa kwè gen de sitiyasyon pou fanm nan oblije mete m pou m jwenn kòb pou m ba li menn. E si m pa genyen menn, sa m pral fè? Ou ka imajine w si m se yon nèg ki pa t byen panse? Si tèt mwen pa t plase sou zepòl mwen, ou konnen m renmen fanm nan. Li te ka fè m fè nenpòt aksyon la menn pou m ba l kòb. Brother, nou pa tip de nèg ki pral enkyete nou paske fanm pa di nou bonjou pou n jwenn kòb pou n ba yo. Jodi an, anpil ti jèn, menm jan avè nou, lage nan move zafè baz, se kòb yo pa jwenn pou yo bay fanm. Fanmi, retire sa nan tèt ou. Jodi a, ou konn poukisa m fè w fè eksperyans sa? M fè w fè eksperyans sa pou m pwouve w ke ou pa inik nèg k ap pran imilyasyon nan men fanm pou lajan. Men baz, m vle w pran sa kòm yon istwa. Paske li rive m jodi a. Èske w wè m enkyete? Chè, lè se w ap di sa, pandan, ou wè pandan se te ke li la, li te rive m tou. Anben e pou sa m mennen w la menm jodi a. Li te rive m tou menm. M mennen w pou m pwouve w ke anyen pa ka fè n fè lach. Nou gen objektif. Devan tèt nou. Ou wè, ou wè lè n rive a, yo pral gen anpil pwoblèm. Paske bonjou yo p ap enterese m. Pa janm fè sa k pa sa pou bay fanm kòb. Ou wè moun ki bezwen w lan, ou wè moun ki vle w la, l ap aksepte w jan w ye a. Jiskaske w ka jwenn èd pou ba li. E l ap itilize, ou wè, si n ka manje yon diri blan, n ap manje l ansanm. Ou ka manje yon patat, n ap manje l ansanm. Sa pa ka deranje l bro. M swete w pran yon bèl leson jodi a menn. Pa gen pwoblèm non ekip. Sonje m se mastè a. M ap toujou ba w bèl egzanp.